Satan konn Bib la pase w. Lè l vin kot Jezi, se Labib li resite bay. Èske Satan pral nan syèl? Satan di, il est écrit, Jezi di, il est aussi écrit. Satan konn tout sa nan tèt li. Li pa pral nan syèl. Sa la pou fè w reyisi sou latè. Reyisi sou latè. E sesi nan tout sa w ap antreprann. Nou pran Bib la sèlman pou n bat dyab. Men nou pa pran Bib la pou n reyisi. Jozye premye vèsè 8. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. C'est alors que tu auras C'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. Dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. C'est alors que tu réussiras. Lapawòl se pou reyisi. Lapawòl se pou fè siksè. Tout sa w ap fè, depi w akonpanye l avèk lapawòl, w ap reyisi. Bondye se pi gwo antreprenè. Paske Bondye gade mache mond lan, li envesti Jezi ki se kapital li, li ganye nanm yo. Epi sa k pi bèl la, li pa pèdi kapital la non, li pran kapital la, l al avè l. Jiska mentnan, me benefis yo, me benefis yo, me benefis yo! Ou konnen le pwoblèm ki fè ke nou pa ka beni? Se paske Bondye ban nou yon baton, nou kenbe l nan men nou. Ou kenbe l la nan men w kisa l rete sèk. Men lè w lage l, l ap tounen yon koulèv, li ka mache. Baton Bondye ba w la, se pran l lage l atè. Envesti l. Men le problème de l'église, yo di nou pote 1 dizyèm nan men yo pa di kisa pou n fè avèk 9 dizyèm nan. Se pran l seme l. Dakò envesti sa w genyen an. Depi w konnen se pa vye aksyon k ba w 9 dizyèm nan. Depi w konnen se yon 9 dizyèm ki dwat, envesti l. Bondye ap voye lapui li. Li enpòtan pou gen onksyon, men l enpòtan osi pou gen lajan. Ou konn kisa ameriken yo fè? Jan yo te ansenye nou levanjil la, paske nou kwè ke levanjil la soti an Amerik. Yo ban nou Jezi e yo pran richès Jezi yo. Yo ban nou yon Jezi k ap mennen nou nan syèl, epi yo menm yo pran yon Jezi k ap mennen yo nan syèl e k ap fè yo reyisi sou latè. E blan li gen legliz li, li gen bon antrepriz li, li gen lekòl, li gen yon ansanm de choz, epi nou menm, n ap bati legliz djondjon sou djondjon, djondjon sou djondjon. Nan yon sèl zòn gen 100 legliz. Sagesse du pauvre est méprisée. Avèk rich yo pwopoze, avèk pov yo enpoze.